Se sa, ou menm lè w di sa k pase, epi lòt zanmi w lan reponn, n ap boule. Èske w konn kisa sa siyifi? Wi, ou kapab konn kisa sa siyifi, ou se Ayisyen, ou pale kreyòl, se lang pa ou, ou konn kisa sa siyifi. Men reyèlman, si w ta vle esplike yon blan kisa sa k pase n ap boule siyifi, èske w panse l ap konprann? Ebyen, mwen di w konsa ke Radyo Ladifерans li menm, li vle ede nan koze sa a, paske li genyen jèn gason sa nan kominote a ki rele Eròl, vye Eròl, ki genyen kou de lang ke l ap fè sou radyo a. A wi, li enpòtan pou non sèlman nou menm nou pale kreyòl, men pou nou montre etranje pale lang nan tou. Yo di lòt kote nan peyi nou, pale lang nan diferan. Ann nou wè kijan Eròl wè l. Kijan Eròl, kijan vye Eròl wè koze sa a li menm. M te ka bay kèk ti egzanp nan mo afriken, nou gen mo tankou kannari, gen moun ki di kanari, sa depan de varyasyon rejyonal. Nou rele sa varyasyon rejyonal, tankou fason moun Leyogàn oubyen yon moun Pòtoprens di yon mo, moun Okay la di lòt jan. M te ka di rele, mwen rele Ewòl, epi yon moun nan zòn Okay di mwen hele Ewòl. Donk, gen varyasyon, nou rele sa varyasyon rejyonal. Moun Okap, ou konnen kòman moun Okap pale. Moun Okap pale yon lòt jan nèt. Sa se varyasyon rejyonal. Sa pa vle di ke kreyòl la depaman. Sa fèt nan tout peyi, menm Etazini, nou rele sa aksan. E gen mo moun yo ki pa menm gen menm sans lan menm. A wi, branche Radyo La Différence, w ap gen plis enfòmasyon. www.radioladifference.info. Vye Eròl se pwofesè pa nou. An nou pale kreyòl, an nou pale kreyòl byen. Sa k pase? Enben, n ape boule, frè m. Gras a Vye Eròl, ou kapab branche tou sur www.creolelab.com pou kapab aprann plis kreyòl.